Nou konn trè byen ke non pa m se Dekabès, yonn nan jèn talan, yonn nan jèn atis, yonn nan jèn komedyen k ap lite pou l rive lwen. Jodi a kisa m vle di nou? Mwen vle mande nou jis pou nou abòne chanèl YouTube mwen an. M jis oblije mande l. E sa m ka mande nou? M pa ka al di nou voye 25 goud ban mwen, voye 50 goud, voye 10 dola ban mwen, 5 peso ban mwen ditou. Men si m di nou abòne chanèl mwen, abòne l! Pa fè m nève man. On bagay konsa. Non, m pa ka fache avèk nou paske se fan mwen, se zanmi m, se afè pa m mwen ye. So, san nou menm, mwen pa t ap Dekabès. Wi, m kwè m chaje talan. M chaje talan. Ha? On seri kesyon bagay la w poze yo, mwen pale w de talan, mwen al mande si m bo gason menm. Rezon an se paske lè w bo gason ou nan masisi. Brèf, ebyen se pa bote a ki esansyèl men se sèvo a, se sèvo a ki esansyèl. Lite pou gen sèvo a, pa lite pou gen bote a sèlman. Menm si bote a bon vrèman paske gen fi ki pap renmen m san m pa bo gason konsa, san m pa yon ti bwa nen pwentye sa, san m pa yon, non nou konn sa trè byen. Brèf, nou pa vin fè djòlè pou tèt nou, so sa nou vin di an li trè klè, pase abòne chanèl lan epi nan jou kap vin la yo gen nouvo mizik kap vini, chak mizik nou wè nou renmen, pataje l ansanm avèk lòt zanmi, di yo Èske ou konn Dekabès deja? Al koute nouvo mizik li an, al gade nouvo videyo l lan, al gade nouvo blag li an paske nou fè tout site a lakay nou. Sa vle di pou nou pa konplekse. Si l gon lòt fason yo entèprete l na jis di m si m fè erè a. Ok? Rezon an lè w se jèn, ban m di w sa ou menm k ap gade videyo sa la. Mwen renmen w anpil. M swete ke w soti nan sa w ye a. Rezon an ki trè senp. Ann pran le ka. La fwa dènyè m ap gade yon jèn òm ki se yon youtubè. Epi, difè ke li fè mizik, yo gade l mal. Sa vle di yon youtubè pa ta sipoze yon mizisyen, pa ta sipoze yon star. Li pa konsa vrèman. Se nan tèt ou li antanke nwa, antanke ayisyen. Paske jèn Dominiken pap gade l konsa, ameriken pa gade l konsa, lòt nasyon yo pa gade l konsa. Mwen m pa wè rezon si m si m se yon youtoubè ou se yon youtoubè, sa pa gen anyen a wè ansanm avèk mizik. Se yon bagay negatif wap fè pou vann ansanm avèk piblik lan, ansanm avèk timoun yo, ansanm avèk jenès lan, li pa bon. Aprè m fin fè kòb lan, m touche jou samdi osinon lemwa, m mete m byen fre, byen nòmal, m choute videyo, m fè mizik mwen nòmal, m pa wè anyen, anyen mal sa gen nan sa. Jis retire konplèks ki lakay ou a. Fè prèske tout sa w jwenn, pa fè sa ki negatif yo. Fè tout sa ki pozitif yo, epi w ap jwenn rezilta lavi a. Ou konprann mwen? Paske le pli souvan ou minimize yon moun pou reyisit li. Kritike l epi pi devan se ladann li pral pote rezilta pa l. Epi se te zanmi w Dekabès ki te vini ansanm avèk yon ti konsèy ki te jis vin mande w pou abòne l epi l tou tonbe nan dyaloge ansanm avèk ou. Ou pran twòp tan pou w gade li. Ou te dwe fè sa deja. Pase abòne. M renmen w anpil. Brèf. Lòt nan jou k ap vini yo, m ap vin ansanm avèk mizik yo pou ou. Mizik yo pou ou. Videyo ap vini tou. Rete konekte ansanm avè m. M renmen nou anpil. One love..